But anyway, it's like I was saying, you fucked up, and ou pa vle admèt ke you fucked up. Period. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen se Kentia Splendor aka Kiki. Avan m kòmanse nan videyo a, mwen ta renmen di tout moun mèsi a tout moun ki abòne ansanm avèk ti tèt chèn mwen an, ki sipòte m, ki like, ki pataje pou mwen. Avèk nouvo abòne m ke mwen fèk genyen, mwen ta renmen di nou mèsi anpil, anpil, anpil. Men pa bliye tou, mete notifikasyon nou on pou nou pa bliye nouvo videyo ke m ap pral lage yo. Ok? Nouvo moun ki ap fèk apèn gade ti tèt videyo sa, ti tèt chèn sa, si w potko abòne ansanm avèk mwen, pa fè neglijans, fè sa kounya pou w pa pèdi lòt videyo ke m pral lage yo, guys. Ok, jodi a nouvo videyo ke mwen pote pou nou, se Florence ansanm avèk mari l la. Florence bare mari l la k ap ba l plizyè manti. Plizyè manti nan antre byen ta, byen ta, byen ta, byen ta. So guys, ann swiv pou nou ka tande manti yo. Pa bliye. Madanm ou t ap tann ou a 10 è, li 1 è di maten. It's 1 o'clock in the morning right now. I plan everything. No, why you supposed to fucking be here at 10 o'clock? I mean, 10 o'clock at night. Sherry, you fucked up the plan. The Fuck up what plan? Lè m fin kiki m tout remèd mwen yo, posyon majik la. Remèd, I was supposed Martin, you taking pills now? Sa se remèd konba yo ye, se pa pills yo ye, cheri. M pral nan konba, m prepare. Se menm jan w pral nan gè, w sipoze gen zam, jilè pa bal. M konnen m ap vin lakay mwen non lendi, m sipoze jwenn w ap wonfle, ou konprann, pou m ap rantre anba dra, foure tèt mwen ap chèche, pou santi se ti bab yo k ap monte nan janm ou la, epi w gentan konprann sa k ap pase a. Ou konprann? Menm si w ap dòmi, cheri, pran pòz w ap dòmi paske se yon fim k ap fèt. Why you talking shit that don't make sense? W ap pale de yon pakèt bagay ki pa fè sans. Èske, do you guys understand what the hell he's talking about? Paske mwen menm, honestly, m pa konn si se wine nan, m pa konprann anyen nan sa misye ap di yo la. M te gon randevou avè w a 10 è. Randevou kisa? Mwen, You said, m pa mande l vin bonè. Mwen te pase tan nan La Fourchette avè l. I spent the time at the restaurant like he requested. Okay, I spent my time over there. And then you said you will come home at a certain time. I know you close at 9 o'clock. By 10 o'clock, you should be home. 10 o'clock. I'm live on Facebook. I'm live everywhere. I'm selling my cream. I'm selling my new collection that I just released, my turmeric. I'm selling so much. So I'm so busy into that collection. I'm so busy into that collection. I got customers buying. I got people calling. I'm doing shipping. I printed out approximately like fucking 60 labels already. And I'm enjoying. And then you want to come home at 1 o'clock in the morning. Inè. 1 o'clock. Mwen se yon gason nocturne, se lè sa yo m ka konsantre pi byen. Mind mwen lib, pa gen anpil moun k ap vin nan restoran, m ka gen yon 2 zèdtan chita m reflechi. Èske w wè yon lòt pawòl ou ban mwen? Li ban m 3 pawòl la. Li di m li te rete nan meeting. M ba w verite, w pa aksepte l. M ba w yon lòt, m konnen se fouye. Ou di m ou te nan meeting. Ou di m ou t ap gade live mwen. Ok? Ou di ou t ap gade live mwen. Ou te nan meeting. Now, sa w fèk sot di a la ankò? Is somebody recording this? Like, what did he just say? What did you just say, Marlon, again? Traffic was bad. Cheri, mon dènye aksidan sou I-95 la, se kanpe m kanpe m oblije fè o non di Pè. Gen dwa se menm menm aksidan ta pral rive. Everything happen for a reason. Marlon, go take a shower. M te sipoze vin bonè, Bondye fè m vin an reta paske se mwen ki te ka fè aksidan. Pa pale anpil, voye l al dòmi, di Bondye mèsi. No, now you really pissing me off. Okay? Go take a shower. I think I should end this live because you really thinking that it's funny and it's not funny at all. Okay? Ou fè 2 zèdtan reflechi, ap reflechi. Kounya, traffic was bad. Ok, 2 zèdtan chita ap reflechi. Which one is it? Which one is it? Lè m di 2 zèdtan, se yon fason de parler, se te ka vle di 5 minit reflechi, pandan m ap reflechi epi m vin distrè, moun vin ap pale avè m, m oblije pale avè moun. Ou di you had to tell your friend, oh, fò te di zanmi w, hold up. Ok? Sa w te di zanmi w talè, m live. Like, which one is it? Tell me, which one is it? Which one? Hmm? Wè, m son moun mwen tankou, mwen tankou moun mwen son vwayan. M te gentan wè bagay sa yo depi apremidi an. Lè m wè m ap anreta, m gentan imajine mwen ta pral fè pil pale anpil sa. M pa t expect li ta fèt devan moun yo non, but since everybody enjoying No, I need to maybe tell them. Tell them what? Maybe. It's the first time Se pa tout mwen gen anba, nou konnen se sa k nan tèt ou, m konnen m son bo gason, m gon vizaj komèsyal. Se pa ti fanm, se afè travay m t ap fè. Klè, m pa la pou m pa nan bagay kache anyen. Pa t gen ankenn akra anba, se travay di m t ap travay. Okontrè, lè w ap pale la, w ap fè bouch ou pale anpil, se mwen te dwe ap mase, m di cheri. No, why would I do that? Tired, Why would I do that when you're not home at the right time? What do you mean? Why would I do something like that? Sa k pase, eben mwen menm, what? I'm desperate, m ap tann ou, like, what? You fucking serious right now? Are you fucking serious right now? M ta sipoze ap karese w, on moun ki pa vini on time, ou ke l te pwomèt ou, li di w konsa ke, ok, pa gen pwoblèm, you need to spend some time with me, ba l 3 zèdtan. Chak semèn pou m vin pase ti tan nan lafouchèt. 'Cause I don't handle lafouchèt business anymore. He's all lafouchèt. Okay? I spent the time with you. M pa t vin pa spend time avè w, even if I had, you know what? I had to take the COVID test. I could have taken that COVID test at my beauty bar. E zen ou vin fè, ou vin veye m, se pa vin fè pase, ou pa vin pase tan, ou vin veye m. Ok, so si m vin veye w, m pa t konn vin nan lafouchèt, why ou di m pou m vin nan lafouchèt kounye an? Paske m pa bezwen pou vin veye m, kòmsi. Why ou mande m pou m vin nan lafouchèt? Why? Why you ask me to come to lafouchèt then? Ou pa gen okenn manyè. M ap pale, ban mwen chans. Non, se paske w ap eseye pale over me. Don't tell me m pa gen manyè. Don't play with me. W ap pale over me. Pa fè m nève pou tout bon nan live. Don't play with me. Watch your mouth when you speaking. Don't play with me. Ok, so let me tell you. Mwen, ou fè m bliye sa m t ap di a, man. Ou tèlman pale anpil. I'm not. No, I'm asking you, why are you telling me to come spend time with you si w di se veye m ap vin veye w? Ok, kounye a m chanje. Ou ka ban m chans m pale kounye a la? Uh-huh, go ahead. Rezon ki fè m mande w vin fè yon 3 zè tan ansanm avè m nan lafouchèt la, m se yon moun mwen entelijan, m reflechi. Si m fè yon abònman tan ansanm avè w, se a lè sa w ap vini. M konnen si w fè yon 3 zè tan vin nan restoran, m gentan konnen rès semèn nan w p ap vini ankò paske w gentan fè 3 zè tan anba. Se yon schedule. M gen kontwòl ou, ou konprann lè pou vin travay, pou vin fè sa w gen pou fè a. Se yon manager m ye, m manage madanm mwen, m manage lafouchèt, m manage You are not my manager. Si w rive kote w rive an la, cheri, se mwen. You are not my manager, Marlon. Oh my God. Stop telling these people you my manager. You're not my manager. Facebook, Instagram, nou te mèt di Mesye Dure mèsi poutèt li te bay madanm li pèmisyon. You're my husband. You're not my manager. Ok, but ou pa manager m. Sispann di moun yo ou manager m. Tout kote ou pase w ap di ou manager m, ou pa manager m. M se manager k manage tout bagay yo. Konprann? Manager mechan an se mwen. Lè m ap monte pri yo, se mwen menm ki bay pri a, epi that's it. Madanm mwen koute. Plis tan n ap pase avè nou, plis tan li vin pi chè. Right. But anyways, like I was saying, you fucked up. And ou pa vle admit ke you fucked up. Period. Ok? Ou sipoze te rantre la avèk flè nan men w pou ap pote flè, ti ice cream pou mwen, ou konn sa m renmen, ou konnen m renmen manje, ou konnen m renmen tout bagay. Ou konprann, w ap di m pa pale. Don't tell me not to speak because you fucked up. Yeah, ou fucked up. That's some fucked up shit ke ou sipoze ta vini la right now, come with some flowers and be like, baby, I'm sorry, I know I was supposed to come home. How do you feel? I love you, baby. Epi wè flè sa, se li k pi bon pase tout. Li p ap janm mouri. Ou te mèt bliye met dlo ladan l, l ap la pou lè tan e dè tan. I feel like you're really trying me right now. Voye m ki vrè pito cheri, ou pran yon orijinal natirèl. M pa vle bil mwen monte pou ap plede met dlo nan flè yo nan kay la la bagay sa yo. Okay. That's fine. If you feel like se joke, ou ka joke about what you did, I just hope you telling me you're talking to Benito, that's some fucked up shit, okay? I just hope you understand. No, don't touch me. Bagay serye, I'm talking right now. No, some real nigga shit, m ap di w sa vre. Okay? Some real shit. No, m pa tande mizik right now. I could turn that shit off. Let me go. Bon, lage m non. Lage m. I just hope you know that. Okay? You really playing. You think just 'cause I'm live, ou ka just play with me, just joke like it's funny. No, it's not fucking funny. Ou pa menm di, ok, ou sorry, ou pa vini on time. I'm sorry, baby. Ou vle m mete m ajenou nan pye w? Men ni, men ni. I'm sorry, baby. Ou vle m souse zòtèy ou devan moun yo pou m montre w tèlman m sorry? Hein? Èske nou vle m souse zòtèy France pou nou live la? Pou m montre w tèlman m sorry, m pa kwè m te ka fè yon lòt bagay ki pi bon ke sa. Fè ti bo pou ou tout tan kounye a se mouvman zòtèy li. Aswè a m eksite, m sou sa. Ou konprann? Èske ou vle m souse zòtèy la, cheri? Ban m al chèche yon ti. Paske m pye atè la, m pa gen prizon. Everything is a joke for you. Really. Pye atè, si gon ti kleren dezenfektan, kote bagay e Lysol yo la, m ba. Ou san tout a lave pye m. You see everything you're saying trying to be funny. That's my problem. Se yon dezenfektan li ye. Se petèt sa blan an fè l. Ou wè l ekri dezenfektan an grann lèt. Ki vle di m te mèt pa lave pye w avèk dlo depi m pase Lysol la, ti bebe ka mete l nan bouch ou. Oh! Don't touch me. Oh! Oh, baby! Don't touch me, Marlon. Pa fè m pale, non. Leave me alone. No. Pa manyen m, don't touch me. Kisa men w fè la? What your hands doing there? Stop it. Guys, enben live la genlè pral fèmen. Bagay yo dekachte. Anyways, we out. Ah wè. M konn kisa m fè pou fè manzè fèmen live la. On sèl bouton m peze. M al benyen tande cheri. All right, guys. Good night.